Yon dezyèm fwa, bonswa. Mwen menm se Mandjala Ali XD, se yon anbasadè bòn volonte, espwa pou Ayiti. Konsèy mwen pou nou jodi a, pou moun yo k ap di konsa, M Sendomeng men m pa renmen Dominiken. Pa di sa ankò. Ou Chili, ou pa renmen Chili. Oubyen ou Brezil, ou pa renmen Brezil. Sa se pawòl moun ki trèt, moun ki sanwont, moun san moral, san prensip. Sa vle di lè ke ou repete pawòl sa, ou pa yon moun ki konfyab. Paske ou pwouve ou ka koupe men k ap mete men manje nan bouch ou. Si ke ou pa renmen yon bagay, pa mete men ladan. Ou rayi yon moun, ou dwe sensè, w ap kanpe nan figi l, w ap di men sa ke w ap fè, m gen yon bagay ki nan mwen menm ki pa tolere sa, ou sensè avè l. Men si ke w ap manje, w ap bwè avè l, ou viv avè l nan menm kay, w ap di konsa ou pa renmen l, ebyen ou menm ou pa diy pou w gen konfyans moun sa. Pèp ayisyen, m vle di nou, nou pa ènmi okenn moun. Nou pa ènmi dominiken, nou pa lènmi jamayiken ni brezilyen. Konsa tou, nou pa ènmi pèp ameriken an. Nou pa ènmi okenn pèp ann Ewop. Nou gen yon istwa amè ansanm avèk yo, paske diran 300 zan, yo mete pye sou kou nou, yo pete zye nou, yo koupe zòrèy nou, yo ban nou yon Bib ò de volonte nou, e yo kreye yon kòd nwa. Sa vle di, se jisk apre konbyen santèn ane, yo di konsa, si yon moun achte m, moun nan pa ka tiye m, malgre m pa gen nanm, yo te fè nou konnen nou te gen yon ti kras imen nan nou. Sa se yon peche grav Lewop te komèt kont nou menm. E m ap fè nou konprann, moun azyatik yo, ann Azi, espesyalmen Azi Minè, Arab yo, dire 1400 zan. Yo chatre nou tankou kochon. Yo te pi mal, yo pa t dakò pou nou pa akouche avèk madanm yo, pitit yo, yo kastre nou. Sa vle di yo pran kouto san anestezi, yo koupe grenn nou. Nou dwe konn listwa, paske ki fè mwen renmen di nou bagay sa yo, paske istwa pèp nwa a, li baze nan lesklavaj. M pa ka bliye kiyès m ye. M pa ka bliye kote m soti, paske si ke m pa konn kote m soti, m p ap konn kote m prale. Pèp ayisyen, nou menm se yon pèp ki fyè, ki renmen goumen pou lajistis, pou libète, pou lanmou, pou lòd, pou disiplin. Nou pa yon pèp ki fenyan. Yon moun ki trèt se yon moun ki fenyan. Yon moun ki renmen bagay fasil li pa diy pou l ayisyen. Pèp afriken se yon pèp ki vanyan paske nou menm nou soti nan yo. Lè Soulou, lè Baka, lè Kongo, lè Bisago, lè Sara, tout moun sa yo se te grand pèp, se te prens, prensès, kont, rèn, wa, anperè. Se moun sa yo blan avèk bonm yo, avèk boulèt, yo bonbade yo. Yo kidnape nou pou nou vin koupe kann, pou nou vin plante kafe, kakawo, pou nou vin pase mizè. E lè yo antere nou, lè nou mouri, yo vin fè nou tounen kabiran pou nou kapab e chofe manje sik yo. Yo konn fè griyo avèk nou. Sa vle di lè blan ap fè manje nan apremidi si ke l pa gen chabon, li itilize nou kòm kabiran, kòm chabon pou fè manje ansanm avèk nou, paske kò a pwodui grès e grès la ka limen dife. Pèp ayisyen, mwen menm se Mandjala Ali XD, anbasadè bòn volonte, espwa pou Ayiti. M vin di nou, nou pa bezwen pè, paske relijyon fè w pè, yo fè w konprann lè ke w mouri ou pral nan lanfè. Lanfè se lè ke ou pa pran responsabilite w. Lanfè se lè ke ou pa responsabilite, ou pa pran responsabilite avèk manman w, a papa w, a frè w, sè w, ou ta dwe ede ou pa ede. Lanfè se lè ke ou gen yon sosyete Ayiti ki a la deriv, ou pa fè anyen, ou an divizyon, w ap plede pale bagay devan dèyè chak jou, ou pa pran desizyon pou w ini w, pou w mete men nan men pou Ayiti kapab sove. Pèp ayisyen, gen opòtinite pou nou fè bagay la diferan. An nou kreye yon fon denvestisman, envestisman komen. Sa di fon sa a, nou kapab ede ti machann yo. Nou kapab ede ti moun yo k ap plante kakawo, kafe, k ap plante zoranj, sitwon. Fon sa a, nou kapab ede pou rebwazman. Fon sa a, nou kapab bay, nou ka ede yon jèn pou bous, pou nou bay bous. Fon sa a, lè gen fowòm entènasyonal, jèn nou yo ki gen talan, nou ka fè yo vwayaje. Fon sa se pou nou ede peyi nou, pou nou mete Ayiti kanpe menm jan avèk tout peyi nan mond lan. Si ta gen yon syèl yo rele l Ayiti. Si ta gen yon paradi yo rele Ayiti. Men gen yon gwoup malandren ki se Satan. Se yo menm ki Satan. Paske se yo menm ki mete nou deyò nan paradi a. Men lè yo mete nou deyò nou toujou sen. Nou pa peche. Paradi a apatyen de nou. Mwen menm se Mandjala Ali XD se yon anbasadè. M deside m pou m akonpanye nou, pou m mache men nan men, pou nou kapab di onè, respè pou tout moun k ap onore Jean Jacques Dessalines, Kapwa Lamò, François Makandal. Mèsi anpil, se te yon reyèl plèzi pou m te pase jounen an. M ap panse, m ap travay, malgre nou wè m ap pibliye nan gwoup yo, men m ap reponn a travay mwen yo. Pou kont pou m reponn a konsila, m reponn a Monda, m reponn a Centro Montalbo, m reponn avèk tout gwoup yo. Paske Bondye ban m yon kapasite ekstraòdinè pou m kapab avanse. Lè m pale nou de Bondye, m ap pale nou de van, m ap pale nou de dife, m ap pale nou de dlo, m ap pale nou de tè a. 4 eleman sa yo, m ka di yo an rezime, se yo menm ki Bondye ki kreye tout linivè a. Mèsi anpil. A yon lòt videyo.